nou fè yon entèvyou. Bon, sa w panse de ekip Ayiti a pou Mo a, ki vin fè yon travay nan Mibalè? Èske ou santi ou satisfè de jan yo travay lan ou m ap tande w? Ou mèt pale. Gen lè m ka fè yon ti entèvyou. Ah, mwen. Mademwazèl fè pwòp Ok, n ap resevwa jenòm sa a ki sou plato a, li menm li se yon nouvo aktè tou. Li se yon jèn ki fre. Donk, ou konn li pa la. Jenòm ki Wi. Kounye a m ap deplase. M pral pran moto pou. Ban dlo a. Abner? Bon, w ap chanje. Ey, kote valiz mwen ban m yon chemiz. Ou gentan fin Pòtoprens? Men ok, m pral pran moto mwen pou m ka ale nan estasyon pou m ka ale. Bal lage sou chanèl la pou nou wi timoun. Bal lage sou chanèl mwen an pou nou. Sa tout sa se aktè yo. Mezanmi, 4 jou tounaj e pa blag non. On tounaj pa yon jwèt. Wi. On tounaj pa yon jwèt. On atis pa yon jwèt. Mezanmi, men kòman tounaj la ye. Ebyen cheri e pa nou nou fè w grangou. Tout moun la nèt grangou. Lè yo t ap bay manje a, ou pa t vini. Ou vini an reta. M ka eseye konprann ou e pa fòt ou paske bèf malere pa janm fè gazèl. E towo l fè, ou vini an reta. Men kòman mezanmi tounaj lan ye. Eritaj, yon gwo bout tonton pwojè. Mezanmi se pa blag non. Men mesye a Nicolas la racine des maux. Konprann se youn nan nèg, se youn nan aktè k ap fè pale de li la nan la racine des maux. Li gen yon nouvo pwojè la ki titre Eritaj. Mezanmi pral gen bagay wi la. Konprann mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka gade tout bagay sa yo nèt k ap vini an, ou wè sa m di nou an. Aktè yo, aktris yo kanpe an penpan. Men pèchis lan. Nou fini. Bon nou poko fini. Bon e live ou ye la ou fini. Ebyen m pa pase nan live la. Live mwen di live. Live. M pa pase wè Mati Valiz fanm mwen nan. Mezanmi. Jodi a fè konbyen jou depi nou nan forè a la? Oh, jodi a fè nou nenpòt 3 jou. 2 jou. Nou gen 2 jou e nou rete plis jou. La e nan Mibalè nou ye pa vre? Yes. Ah, Mibalè. E n ap di avèk tout moun. Espesyal, yon bèl travay nan plato a. E n ap di avèk tout moun, e kote nou wè la, se mòn fò nou ye, nan fò a dirèk nou te ye depi maten. N ap fè yon gran travay, gran travay nou pèmèt ou p ap janm so fatige, n ap ba ou nèt bagay. Epi sa ki pi enpòtan pou nou se ale abòne avèk Haïti a promo a, se sa nou bezwen. Epi pwojè a ap rive sou nou an granmoun. An gwo bout bèt. An gwo bout bèt. An bèt, an. An bèt. Sa se yon bèl aktris wi, gwo bout tonton aktris. E di m non, kòman w wè pwojè a? Eksplike m. Kòman w, hein? Mwen se youn nan aktris k ap byen pase anndan pwojè a la, e sa k pase? Wi, deja. Oh! Mwen bèt ankò wi. Di m non, e kòman w wè pwojè a? L ap byen pase an bèt. An bèt. Mezanmi, ou pran yon gwo bra S nan bagay moun yo. An gwo bout bèt. An bèt, an. An bèt. Li toujou gon rès S wi nan bouch li. Alò nou pran pwojè k ap kuit la ki se Eritaj. Al abòne avèk Haïti a promo a. Ya, sa sipòte sa k bon. Mezanmi, men gwo bout tonton la Asindemo ap pale avè nou mezanmi. Se youn nan aktè k ap fè pale de li la anpil la nan la Racine des Maux, Nicolas. Mete l sou Haïti a promo e sipòte sa k bon. Ok Nou konnen depi Nicolas la. Bagay serye. Non, nou konn sa, nou konn sa. Ou konprann? Mezanmi, gade staff solid la.